Sa se yon Haitian cake. Nou pral fè yon gato ayisyen ansanm. Sa se bè a ak sik lan ke mwen pran jaune ze an, mwen bat li, ok? Men kote m sot bat jaune ze a. Mwen ajoute esans ladan l. Mwen ajoute wonm Babankou ke Babankou pa vle peye m. Mwen ajoute poud kanèl ansanm avèk zès sitwon. Mwen genyen baking powder a, mwen mete l nan farin nan, epi sa se lèt. Ou kapab mete ji doranj, ji danana si w vle. Mwen genyen 8 tas farin, mwen gen 2 tas lèt. Pa bliye mwen di nou melanje lèt la pou li pa fè gato a lou. Sa se blan ze a mwen bat li an nèj. Epi sa se plato yo ke mwen pral mete gato a ladann lè m fin fè l. N ap kontinye a melanj lan. Puiske jaune ze an, mwen te mete epis yo ladann. Epis se a volonte, wonm, zès sitwon, se a volonte. Lè m fin mete yo ladann, nou wè sa m fè, mwen brase l. M fè l vin fè yon sèl. Ok? Nou fè l fè yon sèl. Nou konn se yon videyo m ap fè pou nou. Se yon kliyan pou lanmou l li ban mwen fè gato a pou li. Ebyen lè w fin fè yo fè yon sèl, ou vide farin nan. Ou vide farin nan yon sèl kou. Ok? Epi ou kontinye fè melanj ou. Ou kontinye fè melanj ou. Pa bat farin nan. Se konsa. W ap fè melanj lan. Ok? Pandan w ap fè melanj lan, ou ajoute lèt lan tou. Ou ajoute lèt ou. W ap kontinye melanj lan, menm jan. Se yon kek ayisyen w ap fè. Ayisyen gon jan l fè gato l. Sonje m di nou fò nou chofe fou a avan ke nou mete gato a ladan. Fou m gentan ap chofe. Ok? Fou m gentan ap chofe. Pa bat gato a. Se lè pou fè rantre ladan. Ok? W ap fè lè rantre nan gato a. Sa se blan ze a. Sonje, pa kite dlo rantre nan jaune ze a. Depi dlo rantre ladan, bè tonbe ladan, nan blan ze a, alò, sorry. Depi w kite dlo rantre nan blan ze a, li p ap ka ba w travay sa w ap gade a. Pou l monte an nèj. Ok. Blan ze a monte an nèj. Ou jis separe blan ze a de jaune ze a. Avèk yon miksè, ou fè blan ze a vin konsa. Si w pa gen miksè, w ap fè l alamen. W ap reyisi l wi, men w ap pran plis tan. W ap pral bezwen moun pou ede w. Ok. Pou 2 resèt gato, ou bezwen 8 tas farin. Ou bezwen 4 tas sik. Ou bezwen 2 tas likid, ji doranj, ji danana, lèt, sa ou vle. Epi ou bezwen chak.